Zanmi oditè, mwen salye ou. M kontan pou m kapab ansanm avè w sou Radyo Tele 4 VEH. Nou kapab di Seyè mèsi pou gras li anvè nou, ou menm ki ap koute nan lè sa. Ou bezwen di Bondye mèsi pou gras li. E se sa ki fè lè w gade, ou wè vrèman vre Seyè a se gadò w. David te renmen pawòl sa a pou l te kapab di Seyè a se gadò li. Li p ap janm manke anyen. David te pale pou l te di kote zèb yo pi bèl, se la li fè l pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen l bwè. Li fè l reprann fòs, li fè l mache nan chemen dwat pou sa sèvi yon louwanj pou non li. M vle di w, David t ap gade, li di, menmsi m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske Seyè, ou la avèk mwen. Se David ki ap pale pou l di, se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou fè m resevwa, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. David t ap eksprime li pou l montre kòman Bondye gran pou li menm. E se avèk pawòl sa yo m di w, m ap frape pòt kay ou, m ap frape pòt kè w, e m vle di w lapè de Dye ansanm avè w. Pa pè, ou menm ki santi w fatige, ou bouke, ou gen yon moun ki kapab ede w, se Letènèl dèzame. Ann kontinye rete fèm, Bondye renmen w e l ap fè wout ansanm avèk ou. Se li k deja kòmanse, l ap kontinye. Zanmi de partout, se l'heure de la prière ki la ansanm avèk ou. Se zanmi w Sè Gertha Angoma ki ap di w kenbe fèm, Bondye beni w. An nou pase tan nan lapriyè nan moman sa, nou pral fè priyè denvokasyon, mande Bondye pou l kontinye akonpaye w, si w la jouk jodi a, se gras Bondye. Si lavi w pa fini deja, se paske Bondye vle. Si w ap viv toujou, chagren pa fini ansanm avèk ou, se gras Bondye. An nou kontinye kwè se Letènèl ki è Dye. An nou priye. Seyè, mèsi pou tout sa w fè. Nou desann byen ba devan w nan lè sa. Pou n egzalte non w, pou n mayifye non w. Kote nou soti pi lwen, nou konnen n ap rive a bon pò. Nan moman sa, Seyè, n ap mande w padon, depouye nou konplètman de tout bagay ki mal. Retire sa k pa bon nan lavi nou, Seyè. Nou vle gen yon kè pur, yon kè dispoze pou ke nou kab santi prezans ou nan lavi nou. Avèk nou, Seyè, pandan n ap kontinye rete fèm, pandan n ap kontinye kwè se Letènèl dèzame. Mèsi, Seyè, pou gwo mirak ekstraòdinè w ap kontinye fè nan lavi nou. Ede nou, Seyè, pou nou kapab kwè ke se Letènèl ki kanpe la ansanm avèk nou. Ede nou a pase yon bon moman. Mèsi pou prezans ou. Nou beni non w pou tout sa w fè, o non de Jezi ki vi ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Mwen vle li pou ou nan 1 Jan 5, vèsè 10. Nou pral wè kisa ki di la. Li di, Konsa, moun ki gen konfyans nan Pitit Bondye a, se moun ki pran pawòl Bondye a pou verite epi ki kenbe l nan kè yo. Men moun ki pa gen konfyans nan Bondye, yo fè Bondye pase pou mantò, paske yo pa t kwè pawòl Bondye te di sou Pitit li a se verite. M vle di w, ou bezwen kontwole, ou bezwen konnen ki moun Bondye ye toutbon nan lavi w. Nan liv Jan, li rakonte istwa de yon avèg, yon moun ki te fèt tou avèg. E mesye sa a, pa gen moun ki te kwè ke li t ap wè. E tout moun te wè l la, pa gen moun ki te menm sonje si l te egziste. Li la konsa, e bagay yo pa t fasil pou li menm. Li kanpe pou l gade, e lè l konnen ke Jezi sou wout la, Jezi ap pase vizite zòn kote l ye a, sa te enterese l pou l te jwenn Jezi. E yonn nan bagay, Jezi te geri l, e menm kote a li te wè. Gen anpil moun ki te gen pwoblèm avèk sa paske yo pa t janm vle kwè sa. Men yonn nan bagay ki te pi enpòtan, mesye sa te di, pandan nou menm n ap pale, pandan nou menm nou pa vle kwè, men sa ki te pi enpòtan pou mwen menm, m te avèg, mwen wè. E se sa ke mesye sa t ap di, li te avèg ke m wè. Pandan anpil moun kanpe pou yo fè diskisyon sou do li, èske se vre? Èske se tout bon? Men sa ki te pi enpòtan pou mesye sa a, li di, nou menm kontinye pale. Gen moun ki kapab kanpe sou wout ou, yo vle di pawòl, yo vle fè w dekouraje nan lavi, e yo kanpe wong sou wout ou. Sa w pa t di, yo di w di, e ou gen pwoblèm avèk sa. Sa w pa t fè, yo di w fè, ou gen pwoblèm avèk sa. Men yonn nan bagay ou bezwen mete nan tèt ou, depi Bondye okouran de dosye ou, ou pa bezwen pè anyen. Mesye sa kanpe pou l te kanpe pou l te di ke pandan nou menm n ap pale anpil, pandan nou pa kwè, pandan nou vle di sa nou vle, e m konnen genyen koze yo ka fè sou do w, gen yon palto yo kapab mete sou do w, w ap poze tèt ou kesyon, èske moun p ap kwè? Men ou menm ki konnen tèt ou, ou pa bezwen pè pou sa. Moun ka di tout bagay de ou, men Bondye li menm li konnen kè ou. Mesye sa kanpe avèg, ki te avèg la, li kanpe li di, nou mèt kontinye pale, nou mèt kontinye di koze, kontinye pale, paske se pale n ap pale, kontinye di sa nou vle, se bouch nou gen, kontinye pale. Li di, pandan nou menm n ap pale, mwen m ap kontinye wout mwen, paske m te avèg kounye a m wè. Yon delivrans parèt pou mesye a, pa gen moun ki ka kwè sa, paske se pa yo k te avèg. Li menm li konnen l te avèg, li te avèg kounye a li wè, li wè klè. M vle di w menm si moun kanpe wong sou wout ou, se pou di ou gen dwa pa te avèg, men se pou di ke ou konnen Bondye sou wout ou, ou pa bezwen pè anyen. Ou konnen Bondye avè w. E se sa mesye sa te di. Pawòl se sa gen anpil koze ladan li. Pandan ou menm w ap pale, ou pa ka kwè nan verite a. Men se mwen ki te sibi, se mwen ki konnen ki sa k rive. Se mwen ki konnen ki moun Bondye ye nan lavi m, sa l fè pou mwen an. E se sèl Bondye ki ka fè de mèvèy nan lavi w. E mèvèy ke Bondye fè, se mèvèy ki fè moun kanpe rete gade, moun kanpe pou yo di pawòl ke yo dwe di, pandan ou menm w ap kontinye wout ou, paske ou menm se ou k konnen ki sa Bondye fè pou ou. Se mwen pou ki di w ki moun Bondye ye nan lavi m. Ou menm ou pa konnen, men mwen menm m konnen ki moun Bondye ye nan lavi m. M konnen ki sa l fè pou mwen. E se pawòl sa m konnen w ap di wi. M konnen ki moun Bondye ye nan lavi m. M konnen kote m soti m rive la jouk jodi a. M konnen sa k ap pase. Pa gen moun ki te kwè m t ap viv. Epi Bondye fè wout ansanm avèk mwen. E lè moun kanpe, yo gade, yo wè Bondye gran. Se mèvèy Bondye. E gen bagay k ap pase w, kite kous la pase. Lè kous la fin pase, menm ou menm ou va etone, ou pral poze tèt ou kesyon, kote moun yo ki te konn pale? Kote moun yo ki te kanpe an kwa kontre mwen an? Kote moun ki te di, kote Bondye m nan? ou pa bezwen pè anyen. Bondye ap kontinye kanpe ansanm avèk ou. Bondye w lan, li gran, li kapab. E m vle di w, ou gen yon Bondye ki kapab. Yon Bondye ki la, e nan tout moman yo, lè w rele l ap tande kri kè w. Pa mete nan tèt ou, pandan ou vle pran desizyon pou rete pi pre Bondye, ou p ap jwenn pwoblèm. A, ranje kò w. Se lè sa ou pral jwenn anpil pwoblèm. Men, ou gen yon moun ki kapab pran tout chaj yo pou ou, se Letènèl dèzame. E si l pa t la, menm ou menm ou pa t ap la ankò. Si l pa t la, pa gen moun ki te kapab kwè nan ou menm, paske lavi w t ap fini deja. Men menm Bondye ki kòmanse a, l ap fini. Menm Bondye ki kanpe ansanm avèk ou a, li p ap kite w wont. Oh, non! Bondye p ap janm kite pitit li wont. M vle w rete fèm pou w konnen menm Bondye ki te kanpe avèk nonm avèg sa a. Moun t ap pale, li pa t wè moun. Fè menm jan. Fè menm jan. Moun ap pale, pa wè moun. Wè Bondye nan syèl la, e se li k kapab ede w nan tout bagay. Lè moman difisil yo parèt, Bondye p ap kite w wont. Se yonn avantaj ke w genyen. M vle di w, Bondye ke w ap sèvi a, se yon gran Bondye. Se yon Bondye ki konn pete chenn. Se yon Bondye ki konn kase kòd. Nonm avèg sa a, li pa t konnen Bondye a. Yon sèl bagay, sa ki te pi enpòtan pou li, li te avèg, li wè, moun ap pale, l ale pou l al rakonte ki moun Bondye ye nan lavi li, pou l te retounen lakay li. M vle di w, pa dekouraje devan sa k ap pase w yo. Si w vle dekouraje, ou p ap ka rive vre. Men se pou kanpe fèm. Àn te pran tan pou l te kanpe fèm devan sa k ap pase l yo. Àn pa t gen pitit, li t ap mande Bondye pitit. Èske l te dekouraje? Àn te jwenn anpil imilyasyon. Èske l te dekouraje? Àn te rete la avèk yon konviksyon ke Bondye ke l ap sèvi a ap reponn li kanmenm. Ou menm ki gen dlo nan zye, paske Bondye poko rezoud pwoblèm ke w genyen, m vle di w, mare senti w pou w kapab priye pou Bondye voye delivrans pou ou. Se pa mete lapenn nan kè w non, se pa sa ki pi enpòtan. Men se rete fèm devan tout sa k parèt sou wout ou yo. Ou gen yon Bondye ki pap janm lage w. Ou gen yon Bondye ki kanpe fèm, ki di m avè w tout tan. M avè w tout tan, nan tout moman yo. Ou bezwen konn sa wi. Nan tout moman yo, Kris di m avè w, e l avè w tout bon. L avè w tout bon. Se pa pandan pwoblèm nan parèt non, Kris te vini, gentan vini non. Li la, menm avan pwoblèm yo. E se sa k fè ou soulaje konsa wi. Se sa k fè ou gen fòs ase konsa wi, ki fè w ka reziste. Gen bagay k ap pase w, se bagay pou ki ta va fè w twouble sitèlman ou pa konnen kisa pou fè wi. Men w pa wè malgre tout sa, ou gen fòs ase. Moun pa ka konprann ou. Ou gen fòs ase pou w kapab reziste. M vle di w gen yon Bondye ki gran. E l konn leve gwo defi yo. M vle di w Bondye beni w. Mèsi sè Emma. M kwè kounye a ou kapab rele pou nou priye pou ou menm. Nou deja gen yon moun nan 22 72 49. M sonnen. Alo. Alo, bonswa sè Jata. Kòman w ye sè mwen? Se avèk reyèl plèzi, wi avèk reyèl plèzi m rele w la pou sa ke Bondye fè pou mwen. Mwen santi se yon jwa. E chak lè midi m ap koute w, m santi kè m kontan. Dèfwa, m konn gen ti pwoblèm k ap pase m depi m ouvè nan lè de lapriyè, m toujou jwenn solisyon a pwoblèm mwen. E mwen remèsye w anpil paske ou fè anpil bagay pou mwen. Mwen te ansent yon pitit, mwen te rive lè pou m te akouche. Se ou menm ki te di, jou sa a se jou delivrans mwen an. Se jou sa a m pral delivre, gon moun Bondye pral opere kounye a la. Epi se menm lè sa, apèn priyè midi an fini, la menm tou lèzo m pete, m tou akouche. Mwen santi m kontan anpil. A chak lè m vle antre nan lin nan, m poko te kapab. Men jodi a, m santi kè m kontan. M ap mande w pou w kapab ede m priye pou fanmiy mwen, paske. Ok, sa byen regrèt mwen paske m pa tande non sè a. E men m konnen Bondye deja tande, si l gen posiblite, li va rele pou l kapab ban mwen non li. E pou l kapab reprann e pou l ban m èd de la priyè ke l vle ke m bay li. E tout glwa se pou Bondye, se pa nou men se Bondye ki fè li. E m vle l konprann ke se paske Bondye t ap vizite li, e lè sa a se jou pa l la k te rive, Bondye te fè sa l dwe fè. Paske nou ap sèvi Bondye, nou gen yon Bondye ki la, e se li ki toujou prèt pou kapab ede nou nan tout moman nou yo. Li toujou prèt pou kapab ede nou. Nou deja gen yon lòt moun nan liy nan, 22 72 49, Bondye beni w. Alo? Alo? Ou mèt pale, wi, alo, ou mèt pale ansanm avè m. Wi, bonswa. Bonswa, sè mwen. Bonswa. Bonswa, ou pa bezwen swiv radyo a, ou mèt pale. Ok, pas, ebyen dakò. Se sè? Yon bagay Bondye te fè mwen, sè Jèta te priye pou mwen, kounya la mwen menm m tap soufri avèk yon gwo vant, kounya m vin akouche, e ti pitit la la sou vant mwen epi map tande priyè a, kounya map tande priyè sè Jèta ap fè a, mwen menm m santi m Anfen, m ap bay Bondye glwa, m ap louwe non Bondye e m remèsye sè Jèta pou paske li menm lè l priye Bondye tande priyè l. E m sonje yon lè m te rele deja nan radyo a, lè sa m te gen yon bagay ki t ap fè m mal. Li menm li te priye mwen e answit Bondye fè delivrans la. M di Bondye mèsi. Se sè ou pa ban mwen non? Sè Filouz. Sè Filouz. Sè Filouz ki? Filouz. Filouz. Ok, Filouz. Ki kote w ye, sè Filouz? Filouz, Wanament. Wanament. Nou remèsye Bondye paske l touche w. E nou ap kontinye priye. Kòman bebe a rele? Li poko gen non? Wi, bebe a rele Prince Sidley. Pwen? Prince. Se yon gason? Wi, se yon gason. Ok, nou di Bondye mèsi pou gras li. E an nou kontinye bay Bondye louranj, paske se li menm sèl ki merite louranj. Wi. Bondye beni w, sè Filouz. Mèsi. Dakò, babay. Dakò, sè Jèta. Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa. Bonswa, sè Jèta. Kòman w ye, sè mwen? Trè byen, gras a Dye, ou menm? Ak Jezi nou la. Wi, m rele, m te ka mande yon bi priyè, silvouplè. Ou mèt ban mwen non w, se sè? Wi, sè Saint Hilaire Rosemond. Sè Saint Hilaire Rosemond. Rosemond. Ki kote w ye? Vilaj SOS Boden. Ok. Boden, Vilaj SOS. Ou mèt pa, ou mèt ban mwen rekèt ou kounye a. Wi, mwen an plèn senti, m rele pou te ka ede m priye pou Bondye te ka fè m kado akouchman mwen. Ok, m konnen Bondye deja tande sa w di la. Ebyen ok, Bondye beni w sista. N ap priye pou ou. Ede la famille Saint Hilaire priye pou mwen silvouplè. Ok. Ok. Bye bye. Ok. Alo? Wi, alo, minit. Wi, alo, sè Jèta, minit mwen te fini. Ok, ou poko te ban mwen non w. Se sè? Wi, kounye a la, mwen rele Madam Guilande Louinor. Ok. E m ap koute w seminè Lenbe. Ok. Mwen genyen 5 pitit. Mwen te marye an 2003. Bondye fè anpil bagay pou mwen depi lè ke mwen marye. Bondye te ede m, li te antre nan fwaye m. Men pou le moman, gen seri de bagay k ap pase m. Se akoz de ou menm, de priyè ou ki kenbe m, ki ede m. Lè m dekouraje, mwen jwenn fòs. E m ap mande w pou kapab ede m priye, ede pou kapab leve timoun mwen yo tou nan lapriyè, 5 timoun. E leve pastè Louis nan lapriyè tou, li an Frans. M ap mande w pou kapab fè sa pou mwen. Bondye Pastè Louis Jean? Pastè Louis Jean? Wi, non pa m, Madam Guilande Célus. An Félix. Wi, Célus. An Télus, ok. Ok. Wi. M ap koute w seminè Lenbe. Ok, sè Guilande. Wi. Ebyen ok, nou di Bondye mèsi. N ap kontinye priye. Wi. Bondye nou an, l ap fè wout. An nou kontinye kwè nan li. Se li kapab. Bondye beni w. Ebyen, mèsi. Dakò, babay. Alo? Alo? Alo, bonswa. Bonswa. Bonswa, se sè Rosny k ap koute w Lenbe. Sè Rosie. Rosny. Rosny. Ok. Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa, wi. Alo? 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 Wi? Alo, wi, sè Rosny Charles, k ap koute w Lenbe. Wi, sè Rosny. Wi, bi de priyè m se ede m priye, mwen gen yon maladi pou m opere nan vant, silvouplè. Ok. Pou ede m priye ak de timoun mwen genyen, premye a rele Chérubin Nivlor. Nivlor. Dezyèm nan rele Chéri Florly. Chéri Florly. Wi, ak tout fanmiy mwen ki fanmiy Charles. Ok, fanmiy Charles. Ok, mèsi. Dakò. Babay. Alo? Alo? Wi, alo. Bonswa. Bonswa. Wi, m ap koute Radio 4 depi Fiji. Depi ki kote? Fiji. Fiji? Wi. Ok. Se ki non? Israël Miché. Kòman? Israël Miché. Ok, Israël Miché. Wi, mwen mande pou priye pou la fanmi Israël. La famille Davilma. Ok, fanmi Davilma. Wi, m ap mande pou priye pou manman m Amanis Davilma. Kòman l rele? Amanis Davilma. Amanis Davilma. Pou papa m nan Israël. Kòman? Renan Israël. Ok, Renan Israël. Wi, e Vanessa Israël. Kòman? Vanessa Israël. Ok. Caleb Israël. E Christy Israël. Christy. Israël. Ok. E m ap mande w priye pou Elni François. Elni? Welny François. Elni oubyen Welny? Welny François. Ok, Welny. Welny. Ok. M ap mande w priye pou Asinem Leonès. Kòman w di? Asines? Alcilien Leonès. Ok, Alcilien Leonès. M ap mande w priye pou pastè Jean Philippe Joseph. E m ap mande w priye pou Innocent Aimé. Kòman? Innocent Aimé. Innocent Aimé. Dakò. Ok. Mèsi. Ok, frè Israël. Dakò, bòn fen de jounen. Bye bye. Bye bye. Alo? Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa. Èd de la priyè m ap mande. Se ki, ou ka ban mwen non? Sè Joana Norvil. Sè Joana Norvil. Ki kote ou ye, Sè Joana? Depi Obòy. Obòy. M ap mande w èd priyè pou yon pitit gason m ki pèsekite anpil, ki rele Azema Samuel. Samuel Azema? Azema Samuel. E la fami Apollon. Ok. La fami Pierre. La fami Azema ankò. E m ap mande èd priyè pou yon neve m k ap soufri anpil depi Miami ki rele Wilson Emile. Wilson Emile? Wi. Ok. Manman li se Benèz Petit Frè. Benèz Petit Frè. Wi. Ok. E lè Letènèl fè sa l ap fè a, n a rele pou nou temwanye. Ebyen ok sè Joana, Bondye beni w. Wi, sè Joana Norvil. Norvil, dakò, babay. Bondye beni w tou. Alo? Alo? Bondye beni w sè Jeta. Ni ou menm frè mwen, se frè? Se frè Wisnel Senbè. Ki kote w ye frè Wisnel? Depi Wanament. Ok, ou mèt ban mwen rekèt de priyè ou. Èd de la priyè. Wi, nou di Bondye mèsi paske li fè nou wè yon nouvèl ane 2019. E nou mande Bondye pou l kapab plis beni w toujou. E nou swete w kouraj pou bon travay ke w ap fè. Paske nanm mwen toujou edifye atravè emisyon sa. E m toujou branche malgre se kamyonèt m ap kondwi men m toujou branche nan lè priyè sa. Ok. E m mande Bondye pou l ka beni radyo 4VH paske se yon radyo m renmen tande anpil. E li fè anpil pou fanmiy mwen. Paske Wanament gen plizyè radyo men se sou li m toujou branche maten, midi e swa. M mande èd de lapriyè pou 3 pitit gason mwen genyen. Ok, frè Wisnel. Wi, Wiskendy Senbè. Wiskendy. Senbè. Ok. Alèl Wisnel Senbè. Alè Wisnel? Alèl, Alèl Wisnel Senbè. Alèl. Wi, Wisnel Senbè. Epi Zama Jacques Senbè. Zama Jacques Ok. Senbè. Epi m ap mande èd de la priyè pou la fanmi Jacques e la fanmi Paul Edouard. Fanmi Paul Edouard. E la fanmi Senbè. Ok. Wi. Ok. Ebyen ke Bondye kontinye beni w plis, Sè Jeta. Ok, frè Wisnel, mèsi anpil. Babay. Dakò, pase bòn fen jounen. Ni ou menm tou, babay. Dakò, mèsi. Alo? Alo? Bondye beni w, sè Jeta. Ni ou menm tou, sè mwen. M salye w nan non Jezi. Mwen salye w osi. Ou mèt pale avè m, w a bezwen swiv radyo a. Non pa m se sè Fenice Estéril. Se? Sè Fenice Estéril depi Wanament. Se Derphin? Sè Fenice Estéril depi Wanament. Ok, Derphenis Estéril. Fenisyen. Sè Fenice Estéril. Sè Fenisye. Ok, sè Fenisye. Estéril. Fenisyen, Fenisyen. Fenisyen? Fenisyen estéril. Ok. Fenisyen. Mwen rele w pou m mande w èd priyè, priye pou lavi espirityèl mwen, priye pou lafanmi Fenisyen estéril, pou nou kapab fini nan men Bondye. Ok. Menm si nou jwenn difikilte pou nou fini nan travay la, pou nou fè laplanch lakay Bondye jiskaske Kris retounen, li vin chèche nou. Ok, sè mwen. Bondye beni w, bon travay, kontinye travay pou Bondye, kenbe fèm nan travay la, jis Jezi retounen. Dakò, mèsi anpil. Babay. Ok, babay. Nou remèsye chak moun ki te rele. M kwè kounye a se moman wi pou nou kapab rantre dan lapriyè. M vle di w Bondye beni w. Gras Bondye ansanm avè w. Nou rive moman kounye a pou n al kote Bondye. Se li menm ki konnen ki sa k ap pase, ki bezwen nou yo. E se sèlman Bondye ki kapab ede nou jwenn solisyon nan tout eprèv nou yo, nan tout traka yo, nan tout moman difisil yo. Bondye sitèlman kanpe la pou l kapab ede w. Se sa ki fè jouk jodi a w ap viv, se sa ki fè ou pa dwe ebranle devan sa k ap pase w yo. Pase tan nan lapriyè se pale avèk Bondye. Se di l sa k ap pase w, sa k pa fè w byen. Anpil fwa ou konn gen yon pwoblèm, ou pa menm ka rakonte Bondye li. Ou sèlman ap plenyen, ou sèlman ap reflechi de sa k ap pase w yo, men ou pa pale ak Bondye pou w di l sa k ap pase w. Ou bezwen rakonte l tout ti zafè w. Dayè pa gen zanmi ki gen sekrè, se sèl Bondye ki gen sekrè. Ou ka fin tonbe nan yon bagay ki pa bon lè w rekonèt tò ou, lè w rekonèt ou vle repanti. Lè w gade se sèlman Bondye ki kapab padone w. Se sèlman repantans ka soti nan li, sèlman Bondye. Se sa k fè ou bezwen lage w nan men li. Kèlkeswa kote ou te tonbe, kèlkeswa kote ou te rive, Bondye kapab repare lavi w. Bondye pa gade sa w ap fè a ki pa bon an, men l ap gade ou menm ki repanti, epi i pran w a de bwa. Sèlman plan li se repantans ki enterese l a lavi w. Se sa k fè ou bezwen pa kite ou dòmi nan peche, benyen nan peche. Deside w pou w kapab konnen kisa w ap fè. Gen bagay w ap fè Bondye pa pran plèzi ladan l. Se pa avèk fòs ou w ap ka soti ladan l, men se sèl Bondye ki kapab ede w. E mete nan tèt ou Bondye li menm, li pran tan pou l kapab delivre w konsa tou rapidman, li fè entèvansyon l pou li, pou ou. Sèl sa ou bezwen fè, ou bezwen lage w nan men li. Pandan nou pral pase tan nan lapriyè, se kisa ou vle mete devan Bondye? Ou kapab rele pou nou priye pou ou se vre, men gen bagay k ap pase w se sèlman ou menm ak Bondye ki konnen l. Kominike kounye a ak Bondye. Epi pa bat pou fè figi w fennen devan pwoblèm non. Se pou w kanpe fèm devan pwoblèm nan. Se pou w kanpe fèm devan pèsekisyon an. Se pou w kanpe fèm devan tout sa k parèt sou wout ou yo. Sèlman bay Bondye wout pou l pase, pou l delivre w. Kòman w pral bay Bondye wout pou l pase, pou l delivre w? Menm si moun ap pèsekite w, ou fèmen bouch ou, ou pa pale. Ou rete an silans. Ou kite Bondye pale pou ou. Ou pa dwe nan joure. Ou pa dwe nan diskisyon. Ou pa dwe nan pale moun mal. Gen bagay w ap fè, ou konnen l pa bon, ou pa dwe kontinye l. Pale ak Bondye kounye a. Se ki fason w ye ak Bondye? Èske w santi ou fè pwogrè espirityèlman? konprann ou kapab fè anpil pwogrè, ni sosyalman, ni materyèlman. Men èske w santi ou fè pwogrè espirityèlman? Ou gen yon relasyon avèk Bondye? Lè w priye l, li tande w? Èske w santi sa? Ou sèlman ap gade de sa w bezwen, de maladi, de sa k ap pase w, de pwoblèm ke w genyen. Dayè, sèjousi, moun pa priye pou chèche prezans Bondye. Moun pa priye pou rele Bondye pou vin vizite l non. Moun priye pou sa l bezwen. Ou priye pou sa w ap mande, pou bèl kay, pou pati, pou delivre, pou geri. Men relasyon ak Bondye ou bliye l. Pou gen pitit. Lè w wè w poko gen timoun, ou santi w akable. Sitou lè w ap pran presyon nan men mari, ou pa konn kisa pou fè. Men m vle di w, al chèche konsekrasyon avèk Bondye. Se ou pou ki delivre tèt ou. Menm si moun ap pale pa wè moun. Rete an silans ou chèche Bondye. Mesye yo te monte, yo te nan chanm nan, yo t ap chèche prezans Bondye. Èske w janm chèche prezans Bondye? M santi Bondye di m pou m di w, Al chèche prezans li nan lavi w. Sa w ap mande l la li pa anyen. Sa w bezwen li pa anyen. Chèche relasyon ak Bondye. Pou kèlkeswa kote w rete pou sekwe zonn nan espirityèlman. E Bondye mande w pou w kapab deside w tout bon. An nou priye. Seyè mèsi pou prezans ou. Gen bagay k ap pase nan lavi nou Seyè se sèlman ou menm ki konnen l. Nan moman sa nou bezwen prezans ou. Mèsi pou sè Filouz ou te delivre. E se ou menm sèl ki te kab fè sa. Mèsi pou chak moun k ap rele w kounye a. Gen nan yo Seyè y ap di w mèsi pou tout sa w fè. Mèsi pou delivrans. Mèsi pou mirak. Chak moun ap chèche yon bagay nan men w. Chak moun ap rele w. Men gen bagay ki pi enpòtan. Èske lè moun pale ansanm avèk nou, moun nan fwape nou, moun nan di nou bagay pou ki fè nou prèske pa menm konnen ki sa pou nou fè? Èske nou repliye nan nou menm pou nou konnen ki moun ke nou ye? Seyè ede nou a konprann ki moun ke nou ye. Nan moman sa Seyè nou ap kontinye di w mèsi. Pou chak moun ki te rele. Kounye a menm Seyè w konnen bezwen yo. Chak moun ki santi yo pa konn kisa pou yo fè. Petèt se yon bezwen ke yo genyen, pèsekisyon yo di ke yo genyen. Wi, lè nou vle sèvi ou nou bezwen gen pèsekisyon menm. Lè n ap rele w, lè nou bezwen w, Seyè, nou bezwen gen pèsekisyon menm pou nou konnen lavi nou pa depann de nou e pou ke nou kapab chèche w pi plis. Menm lè nou nan travay pou nou chèche w pi plis. Menm lè nou lakay nou pou nou chèche w pi plis. Menm lè, Seyè, nou chita kote nou ye a, nan mache a, nan jaden an. Chak moun, Seyè, ki ap fè yon bagay, ou deja konnen. Nou ap priye pou Sè Gilande nan moman sa. Ou konnen li, Seyè. Ede Pastè Louis Jean. Ou va kontinye kouvri li. Seyè, nou kapab di moun ke nou ye. Nou vle chèche prezans ou pi plis nan lavi nou. Men sè Saint Hilaire, ou konnen li Seyè, ou konnen bezwen li Rosemont. Nou ap priye nan moman sa pou famiy Saint Hilaire. Sè Rosemont Seyè i an plèn senti. Plan li fè ke li kapab delivre e se ou menm sèl ki kapab fèl. Nou ap priye pou Amazan Pierre Michelor. Yon andikape de 18 an. Depi 18 an, Seyè, ou menm ou konnen tout bagay. Gen bagay k ap pase, ou deja konnen poukisa w fè l. Nou pa bezwen poze w kesyon pou yon bagay ki ap pase. Gen bagay ki rive nan lavi nou, Seyè, nou pa bezwen poze w kesyon, ou deja konnen. Ede Amazan kote li ye a, pou l kapab chèche w nan lavi li, pou l kapab desann li, pou li imilye li, Seyè. Nan moman sa, Seyè, nou ap priye pou sè Rosny ki nan Lenbe. Mèsi paske se ou menm sèl ki kapab opere, opere mirak pou li, Seyè. Li gen pwoblèm nan vant, ou konn opere. Mèsi pou gwo bagay ekstraòdinè w ap kontinye fè pou li. Nou prezante Nivlò devan w, cheri Flory, fanmi Charles li nan men w. Nou ap priye pou sè Jolette nan moman sa nan Hinche, ou va vizite l pou nou souple. Nou ap priye pou frè Muller Noël, Seyè di yon mo spesyal pou li. Pandan w ap kontinye di yon mo spesyal pou li, Seyè fè l konnen li bezwen kite lapè nan kè li pou l pa twouble, paske se ou k konnen tout bagay. Se ou Seyè ki konn pale, ki konn aji. Nou menm, Seyè, nou pa ka fè anyen nan sa k ap pase nou yo. Nan bezwen ke nou genyen, se ou k konnen. Ede nou a chèche ou tout tan nan lavi nou. Ede nou a konnen lavi nou se nan men ou ke li ye. Nou ap priye pou Israël Miché. Seyè, ou va di yon mo spesyal. Nou leve Amaniz, Davilmar, Renan, Israël. Nou leve tout fanmi Israël devan ou. Vanessa, Caleb, Oelni, François, nou leve Christy, Iraniz, Israël. Nou ap priye pou Alcilien Léonès. Nou leve Innocent Hermain. N ap mande w pou kapab vizite Sè Joana Norvil nan moman sa nan Obòy. Ou va kenbe li nan gras ou. Men pitit li Samuel Azemar, lavi li nan men w. N ap mande w gras, n ap mande w pitye. Konbyen moun Seyè ki gade yo fin fè yon timoun epi timoun sa andikape, timoun sa pa ka mache, li pa ka pale. Seyè nou konnen se ou menm sèl ki kapab fè desizyon. Nou mande ou mete lapè nan kè fanmiy sa yo, paske se ou konn pale, se ou konn aji. Fè yo konnen ke se Letènèl ki è Dye, ou kapab pran kontwòl tout bagay. Nou leve sè Renan Dorvil, ke ou deja pran kontwòl lavi li, ke ou deja rann li envizib, entouchab, enkontwolab, pa gen kondanasyon kounye a ankò pou moun ki nan Jezi Kris. Nou leve sè Marie Ange devan ou nan moman sa, ou va ede li, fòtifye lavi li, fè l konnen ke se Letènèl ki è Dye. Fè wout ansanm avèk li, Seyè, paske ou konn pale, ou konn aji. Ede l pou l kapab satisfè avèk sa w bay, paske ou konn fè mirak. Se ou k ka deside. Ede mari li, Seyè. Tanpri, Seyè, nou mande w pou w kapab pete chèn nan. Nou ap priye pou sè Linda Mervin nan moman sa, di yon mo pou li. Kontinye kanpe avèk li. Fanmiy sa nan men w Seyè w konn pale. Nou leve sè Geralda Romeus. Men fanmiy Romeus la l nan men w. Pitit li ki plè Seyè l nan men w. Seyè di yon mo spesyal. Nou ap priye nan moman sa. Pou sè Edmond Jean Baptiste ou va ede li. Ede fanmiy li. Paske nou konnen ou konn pete chèn. Mwa janvye 2019 antre Seyè. E nou wè l rantre avèk yon fredi. Nou wè l rantre avèk yon tristès. Men nou mande ou Seyè pou kapab kanpe pou nou, pale pou nou, deside pou nou. Ke tout tristès disparèt. Ke tout edmi yo disparèt o non de Jezi. Nou ap priye pou fanmi Wilson Emile, Benèz Petit Frère, fanmi Apollon Pierre, nou leve frè Wisner, Senbè, n ap mande w pou w kab kontinye ede l nan Wanament. Pran volan pou li, Seyè, paske se ou k konn pale. Nou di w mèsi, Seyè, pou Wiskendy Alèl Wisner, Zama Jacques. Nou leve Jacques devan w, fanmi Paul Edouard. Nan moman sa, Seyè, nou ap priye pou sè Fénicier Cyril, ou va ede li. Nan Wanament, ou va kouvri fanmi nan. Nan moman sa, Seyè, nou ap priye pou sè Kersius Mathieu, ou menm ki konn pale, ou menm ki konn aji. Pale pou nou souple, Seyè, paske se ou ki konn fè mirak. Di yon mo pou nou souple, paske se gras a ou ki fè nou la. Nou leve sè Licita Joseph, Madam Charitable, li nan men ou, Seyè, paske se ou ki konn fè mirak. Nou di ou mèsi pou tout sa ke w ap fè. Sè Monique nan men ou, Guylain et Myrtho Morisset, sè Mirline Pierre. Nou ap priye pou sè Julien René nan moman sa. Seyè, ou menm ki konnen tout bagay, Madam Alex, nou leve Madam Celicia Alexis. Nou ap priye nan moman sa pou Dieulifait Destin. Nou leve frè Dieuny kote li ye, Seyè, vizite l pou nou. Nou konnen se ou menm sèl ki kapab leve gwo defi. Nou leve Sylvia Similien devan w, fanmi Wilkens Michel e fanmi Jocelyne Jadimène. Mèsi pou sè e frè Dieulifait, Seyè, w ap kontinye touche l pou nou nan Grande Dune, ke ou mete men w sou li, Seyè. Mèsi Seyè paske w ap kontinye leve gwo defi yo pou nou. Nou beni non w o non de Jezi. Amèn. M kontan m te avèk ou. Rete avèk lapè de Dye. Ke Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w. Se te zanmi w Sè Gertha Angoma ki ap di w kenbe fèm epi pote viktwa.